Èske sa rive w deja pou w ap dòmi, ou reveye, oubyen tou ou kouche ou pral dòmi, epi sibitman ou wè ou pa gen kontwòl kò ou? Ou reveye men w pa ka bouje. Ou santi gon bagay ki peze sou ou, epi tou lè w fòse louvri je w gade nan pòt la, ou wè fò ta di gon prezans, ou santi gon prezans. Ou ka santi gon moun dèyè do w. Ou ka leve je w anlè, ou wè gon limyè. Ou pa ka bouje, ou pa ka fè anyen, ou panike. Gen moun ki menm panse yo pral mouri. Se sa yo rele peze nan dòmi. An Ayiti, yo rele fenomèn sa peze nan dòmi. Nan videyo sa, m pral eksplike w eksperyans yon bon patnè m ki te toujou konn viv jan de fenomèn sa, men bon chans pou li jodi a li pa viv li ankò. M ap pale w de ki opinyon popilè moun souvan genyen sou fenomèn sa, kòman yo dekri l, avèk ki vrè eksplikasyon fenomèn sa genyen. Epi nan fen an, m ap pwopoze w kèk solisyon ke w kapab fè si w se yon moun ki viktim souvan de jan de fenomèn sa. Plèk plèk epi boom! Non pa m se Kalash, byenvini nan mond kote souri w avèk bonè w dwe toujou vini an premye. Sou channel sa, w ap jwenn amizman pandan w ap aprann e w ap aprann tou pandan w ap amize w. Paske chak mèkredi nou pote pou ou on tuto oubyen enfo sou on sijè k ap enterese w ke w pa t konnen. Epi tou nou pote videyo funny pou ou chak vandredi. Kidonk, si w apèn dekouvri channel lan, pa bliye abone pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. E jodi an, sijè ke n pral trete a, se yon sijè ki vrèman enteresan, on pakèt jèn, sitou jèn de 10 a 25 an, ap viv fenomèn sa chak jou. Sa ka rive ke ou menm ou poko viv fenomèn sa. Sa ka rive. Men, swivan tout etid ki fèt sou sa, 40 pousan moun nan popilasyon mondyal la viv fenomèn sa on fwa nan vi yo. E gen 8 pousan nan moun sa yo ki viv li de manyè regilye. Sa vle di gen moun menm fenomèn sa vin tounen on bagay, on pwa lou nan vi yo, paske yo pa konprann e gen on pakèt bagay k ap sikile. M pral fè w konprann byen rapid. An Ayiti, pa rapò avèk kilti nou, ki se prensipalman vodou, yo souvan ba nou 3 eksplikasyon de fenomèn sa a. Premye sa yo konn di nou l ye, se yon lougawou. Ou konnen nan kilti ayisyèn nan, lougawou an se yon moun, kan l fon lè nan lannuit, ki tounen yon chat oubyen yon chyen, epi tou ki sitou renmen ti bebe. Yo konn manje ti bebe epi tou jèn tou, yo konn annuiye yo. Yo souvan di w se yon lougawou ki monte sou do kay la, epi tou ki ap fè fòs avè w pandan w ap dòmi. On lougawou k ap peze w. Dezyèm bagay ke yo konn di, yo konn di s on fòs k ap pase. Swadizan se mèt minwi oubyen s on espri, epi li tèlman ap pase avèk gwo enèji, li fè w pa ka bouje. Twazyèm bagay ke yo konn di, yo konn di s on espri ki vin vizite kay la. Sa vle di, se pandan w ap dòmi, gen yon espri ki monte sou ou ki fè w pa ka bouje. E reyèlman, lè w ap viv jan de fenomèn sa yo, ou konn santi ou pa ka respire byen, epi w santi fò ta di gon pwa sou ou. Sa se 3 eksplikasyon popilè ke yo souvan bay, sitou ann Ayiti avèk nan lòt peyi ki pale kreyòl yo avèk peyi ki gen rapò avèk vodou, yo souvan ranvwaye fenomèn sa avèk espirityalite. Sa vle di, se swa yo di w s on lougawou, swa yo di w s on fòs k ap pase ki fè w paralize, oubyen tou yo di w konsa s on espri. Enben, m pral ba w ki vrè eksplikasyon fenomèn sa ye. M te oblije di w ki eksplikasyon popilè ke yo konn souvan bay de fenomèn nan, pou w kapab konprann istwa m pral rakonte w la. M pral rakonte w istwa yon patnè m ki te souvan ap viv fenomèn sa. Misye pa t konn viv li nan anfans li, men lè l kòmanse gen 15 an, 16 an, li kòmanse ap viv fenomèn sa. Chak swa, lè l al dòmi, lè l reveye nan mitan lannwit, nan moman ke l pral redòmi ankò, li di li santi l paralize. Li santi l lou, li pa ka pale, li pa ka bouje, e li panike. E lè l konnen yo souvan di l se lougawou oubyen se espri oubyen se yon fòs, li di li menm se kretyen l ye, li tonbe priye. Li priye yon semèn, anyen pa mache. Li priye yon dezyèm semèn, anyen pa mache. Li di, o, Bondye genlè abandone m. Li menm se kretyen l ye, ou menm ou gendwa vodouyizan, oubyen tou gendwa nan yon lòt sèk. Si yon moun t ap rele, sa pou rele yo pou kapab vin delivre w. Gen vodouyizan ki ta pral rele swa ogou oubyen avèk lwa yo, gen katolik ki petèt ta pral priye sen eksetera. Men li menm se kretyen li ye, donk li pran chemen ke yo ba li an, l al jene, li jene, li fè yon pakèt sakrifis just pou l te ka viv moman sa, paske l santi se yon sòt de feblès espirityèl ki lakay li ki fè sa rive l. Ebyen, li pral di m konsa, li pral kòmanse doute ke swa se lougawou oubyen se espri oubyen kèlkeswa lòt bagay la, se paske on bon lè, pandan gon ti dòmi ki pran l nan lajounen, epi tou, pandan l ap dòmi lajounen, li reveye, epi tou, li viv menm bagay la lajounen. Kounye a m pral eksplike w vrè rezon ki lakoz ou viv sa yo rele paralysie du sommeil. Men jis avan m ap poze w yon kesyon. Sa k fè lè w ap fè yon rèv, ou wè swa w ap kouri nan rèv la epi ou pa leve sou kabann nan kouri reyèlman? Sa k fè tou lè w wè ke w ap goumen nan yon rèv, nan reyalite a poutan ou kouche tou trankil, w ap dòmi? Enben, fenomèn sa a li lye avèk lòt fenomèn nan ki se paralysie du sommeil. Men kisa ki pase? Pandan w ap dòmi, somèy ou gen plizyè faz ladan. Gen youn nan faz yo ke yo rele somèy paradoksal. Se faz kote ou souvan nan gwo aksyon nan rèv ou. Swa w ap kouri oubyen w ap goumen. Kidonk sèvo an pou l kapab pwoteje w, li voye yon mesaj bay sistèm nève a pou l koupe tout aktivite mis yo nèt. Se sa ki vin rann, pandan ke w ap dòmi, pandan ke w ap kouri nan rèv lan, ou p ap kouri reyèlman nan reyalite a. E pandan ke w ap goumen yon moun, ou p ap goumen reyèlman nan reyalite a, men w kouche tou trankil. Enben, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, sa rive gen yon pakèt moun pandan ke sèvo an voye mesaj bay sistèm nève a pou l kanpe tout aktivite yo, moun sa a nan faz sa a, faz somèy paradoksal lan, moun nan reveye, oubyen moun nan vin konsyan. Men, li se yon faz ant revèy avèk somèy. Sa vle di, ou pa ni totalman andòmi e ou pa ni totalman reveye. Men sof ke ou konsyan ke w reveye, men sèvo an poko voye mesaj bay sistèm nève a pou l kapab reyaktive misk yo. Jan m te di w nan kòmansman videyo a, yo pa vrèman ko jwenn koz reyèl ki fè moun viv paralysie du sommeil. Tankou pou yo ta ka envante yon medikaman oubyen yon solisyon tout fèt. Men yo wè gen yon pakèt faktè ki souvan enfliyanse paralysie du sommeil. Tankou on moun ki strese anpil, w ap viv paralysie du sommeil kanmenm. On moun tou ki te viv yon eksperyans ki vrèman twomatize l e l poko janm ka fè lapè a tèt li, sa ka rive l viv li. On moun tou ki souvan manje ta, sa ka rive ou viv li. Pou sispann gen paralysie du sommeil, si sa se on bagay ki deranje w, se ke fò w evite manje twò ta. Fò w evite pa dòmi. Tankou nòmalman ou ta sipoze dòmi 7 a 8 èdtan. Imedyatman ou manke dòmi, ou gen tout chans pou kapab viv paralysie du sommeil. Epi tou, pozisyon ou dòmi an, li jwe anpil sou paralysie du sommeil lan. W ap wè, si ou menm ou konn viv sa, oubyen tou ka gon pwòch ou ki ka eksplike w ke l viv sa deja, majorite lè w viv yo, se lè ou kouche sou do. Kouche sou do an, li lye anpil avèk paralysie du sommeil. Sa k fè on moun ki gon paralysie du sommeil kwonik oubyen k ap pede viv li, pede viv li, li konseye pou kouche sou kan, sou kan dwat oubyen goch, sa pral depan kòman w pi alèz, oubyen tou si w kouche sou vant pou pa kouche tou long. Si w te renmen videyo sa epi w renmen travay sa n ap fè a, pa bliye abone pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo, paske nou soti yon tuto oubyen enfo chak mèkredi epi chak vandredi nou ba w videyo fun, de sòt ke w ap amize w pandan w ap aprann e w ap aprann pandan w ap amize w. Sa ka rive ou poko viv paralysie du sommeil. Ou ka fè pati de 60 pousan popilasyon ki pa janm viv li. Men, fò w konnen 40 pousan moun toujou viv li. E ou gen dwa pa konnen, paske se pa tout moun ki rakonte afè yo. Gen moun, sitou lè yo panse pwoblèm nan espirityèl, ki souvan kenbe l pou kò yo pou yo kapab konbat. M ap envite w pataje videyo sa avèk omwen on zanmi w. Sitou si zanmi w lan li ant 10 a 25 an, ki se souvan laj kote moun viv bagay sa plis, pa neglije pataje videyo sa avè l e petèt ou ka evite l byen dè mo. Paske zanmi m nan li menm, li te konn toumante e li te konn rive on moman menm dòmi li pa ka dòmi paske li tèlman pè li konnen imedyatman l kouche se sa li pral viv, men se lè l vin konn verite a epi li santi l soulaje. Kidonk, m envite w soulaje on zanmi w, si ou menm ou gentan soulaje, di sa nan kòmantè, like, pataje, epi a on pwochen videyo, plèk plèk epi boom! Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. And another one. Another one. Another one. Another one. Another one.